Salut tout le monde, mwen se Jameson Thermutus, fotograf. Nou sonje pa lontan ke mwen te lanse yon fòmasyon gratwit ke m t ap fè pou 4 jèn, kote ke m te gen pou m montre yo shoot nan studio, shoot à l'extérieur e 2 séans de retouch d'image. Chwa a te difisil anpil paske te gen plis de 340 jèn ki te patisipe pou fòmasyon sa a. Avèk tout jèn sa yo ki te enskri a, mwen te asire m ke m te li tout email jèn sa yo. M ap envite nou dekouvri jèn sa yo. Mwen se Werniska Cadet, mwen gen 17 an, mwen se yon jèn fotograf e m kòmanse fotografi depi 2 zan. Ou ka jwenn mwen sou kont Instagram mwen ki se Nesca 411. Mwen fè pati de fòmasyon ke mesye Jameson Thermitus ap ofri a e m trè erez ke m kapab fè pati de li. Mèsi. Mwen se Joseph Kendy, mwen soti Kafou. Mwen se yon jèn fotograf ki fè pati de JNJ Photographie. Mwen gen 22 zan. Mwen kòmanse fè foto sa gen 2 zan anviwon. Mwen se youn nan jèn ke Jameson Thermitus bay chans fè pati de pwogram sa ki se yon fòmasyon gratwit e mwen kontan pami jèn sa yo ki ap jwenn fòmasyon sa. Mèsi. Mwen se Jean Marie Lovia, mwen gen 25 an. Mwen abite Dèlma. Mwen se yon jèn fotograf ki espesyalize l nan foto maryaj e pòtrè. Mwen vrèman kontan paske mwen se youn nan postilan ke Mesye Jameson chwazi pou fòmasyon gratis li ta fè an. Mwen vrèman kontan avèk li. E nou ka follow m sou Night Shoot 1 or Studio. Mèsi. Mwen se Rudolph Christ de Rudolph Christ Studio. Mwen se yon jèn fotograf pòtrètis. M ap fè foto ofisyèlman sa gen 3 zan. Mwen se youn nan 4 jèn ke Mesye Jameson Thermitus chwazi pou patisipe nan fòmasyon gratwi sa. E m vrèman trè kontan e m ap patisipe. Nou ka jwenn mwen sou Instagram sou Rudolph underscore Christ Studio e sou paj pèsonèl mwen ki se Rudolph underscore Christ. Jodi a, nou te pale de fotografi an jeneral, nou pale de kamera, nou pale de lens, nou pale de limyè, nou pale de shoot à l'extérieur et en studio, nou pale de retouch, nou pale de tout bagay jodi a e nou fè konesans antre nou. Kounya, m ap envite nou ret branche sou Instagram, YouTube, Facebook avèk Jameson Thermitus pou nou swiv rès avanti la avèk 4 jèn sa yo.